gen de desizyon ke m te pran lè m te pi jèn, gen de aksyon ke m te konn poze. Mwen di tèt mwen, hey, poukisa m te fè liy sa? Poukisa liy sa se konsa m te wè bagay yo? Poukisa se vizyon sa m te gen de bagay yo? Gen aksyon ke m poze, pa egzanp, an 2015, koze Rutshelle, jiska prezan l ap swiv mwen, se youn nan bagay si m ta ka efase, m t ap efase l. Paske jodi a la, si m pa goumen anpil, si yon moun ou pa konn reyalite sa k te pase antre nou de, w ap still ap blame m jiska prezan. Men si gon bagay m t ap chwazi efase, bagay sa se youn nan bagay m t ap efase. Poukisa? Paske sa kite yon mak. Sa kite yon mak jodi a, sa kite yon sikatris, sa ka fè ke menm si jodi a la, mwen ta deside pale avèk dam nan, li ta deside pale ansanm avè m, lasosyete ap kanpe dan. Ou konprann? Donk gen bagay, hey, ou pa konn lè w ap fè yo, ou pa konn lè w ap fè yo, epi anpil moun konprann ke Woody bat dam nan, Woody pa bat dam nan. Mwen a dam nan nou goumen, poukisa nou goumen pou yon akseswa ke li te kite pou li, ke m deside kenbe e nou goumen. Li goumen pou l pran l nan men m, mwen menm mwen pa deside bay li. E sa mennen tout sa w wè yo. So, se de bagay si m t ap chanje, m ta ka just remèt li epi m vire bouda m ale. Ou konprann? So, tout rezilta sa yo ke m jwenn nan la, mak sa, sikatris sa ki rete nan lavi m nan, tach sa ki rete sou do m nan, se yon tach ki te gen dwa pa t ap la jodi a la. Ou konprann? So, men sa yo se erè, erè jenès. Men, anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nèg fè erè sa yo tou, men yo gen dwa pa ekspoze, piske se yon pèsonalite piblik ki fè l, li fè gwo skandal ke ou wè l te fè yo. E sa k fè m di w si gon bagay mwen t ap chanje, se sa li t ap ye. Sa se 1. Paske mwen menm, depi dat sa a no jou, menm si w mayengwen sou madanm mwen, m pa tiye l non. Se yon bagay ki sèvi m leson. Menm si m mayengwen sou madanm mwen, m ta pito soufle labouch mwen, m voye van yon fason pou m montre w m pa nan, pou m pa nan kole bagay ki rele nan kont ak fi a pale anpil. Madanm e bagay madanm mwen ka temwanye. Si l nan kont avè m la, l ap ouvè gagann li kenbe m nan kòlèt, m ap gade l nan je, m plis sou kouri kite kay la. Moun ki konnen konnen. Y ap di w m konn abitye kite lakay mwen a inè di maten, m start machin mwen, m sòti. Poukisa? Paske m pa vle antre nan yon dimansyon pou yon istwa konsa repete nan lavi m, paske m konn kisa m peye pou sa. M konn konbyen pòt ki fèmen pou mwen pou bagay sa yo. Donk, si gon bagay m regrèt amèman, se sa, ou konprann? Donk, m konnen gen de moun yo ki p ap janm padone m. M konnen gen moun nan sosyete a, gen moun nan bagay medam feminis yo ki p ap janm padone m, men li rete a mwen menm pou m konnen ke m chanje, ke kè m pwòp, ke gon desizyon ke m deside pa fè ankò. Donk, Woody n ap gade jodi a, se yon Woody ki granmoun e m ekri sou sa, gen yon pakèt bagay ke nou gen pou nou dekouvri de mwen nan jou k ap vini yo. Premye ti kòb mwen se nan bagay brase, malpa, Sendomeng, bagay sa yo. Lè m vin fini aprè 12 janvye fin rive, pou m remonte may mwen. Èske nou sonje yon bagay kas joun anba dekonb, nèg ap kraze kay, ranmase blòk, eksetera? Bras mwen se la m t al chache l wi. Ou ka mande nenpòt moun ki site militè. N ap goumen, n ap pran fè, n ap revann fè, n ap sesi, n ap sela, n ap kraze dènye se kay ki nan site militè ki te kraze. E lajan pa m nan, gen nèg, lè yo touche le wikenn, yo benyen, y ap bwè byè, y ap bwè kleren, y ap achte rad. Mwen m a yon kouzen m, nou chak la fè yon chwa. Kouzen m nan fè chwa pou l achte jwèt pou l fè gen dola. Mwen, mwen fè chwa retounen al achte machandiz pou m vann a Pòtoprens a moun. So, ou wè nan tout moun sa yo nan jenerasyon m nan ki te nan mouvman sa yo, m se sèl grenn moun ki sòti sa m ye a. 90 pousan nan moun sa yo m ap pale w la, se de moun ki kèk grenn nan yo non ti degaje. Men se de moun ki, pou m pa di ki echwe, men ki toujou nan menm sitiyasyon ke m te konnen yo a. Kisa sa vle di? Sa vle di ke se jan ou abòde mizè a, se jan ou abòde pwoblèm yo, se jan ou chache konn ki jan pou akomode ou avèk sa w ap fè fas avèk yo chak jou a. Se chwa ou fè yo ki pral detèmine kijan demen si Dye vle w ap ye. Donk sa se mwen menm. E sa se sa ki bay rezilta moun mwen ye a. E sa ki fè m se yon atis. Si m gen pou m jwe a 11è, a 9è edmi fò m gentan fin pare, 10è fò m gentan nan klèb la pou m pral jwe, pou m pa nan tèt fè mal ak pwomotè. So se disiplin sa ki vin bay rezilta sa ke mwen ye jodi a la. E kèlkeswa moun ki frekante m, konnen m pa negosye a sa ki gen rapò avèk biznis mwen. Because m soti lwen. M soti lwen anpil, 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 anpil. M pa janm pè di l, m pa janm pè montre l. E anpil fwa, lè moun ap joure w, se pa sou w l ap rale pou l. Lè sa rive w pa pè men. Pa pè ou menm k ap tande la. Wè, ansyen malerèz ou ye, kounye w gon bagay la, ap vin pran pòz. Yes, m ap pran pòz mwen menm. E m travay pou sa, pa vòlè m vòlè pou m pran pòz mwen la. Kale kò cheri. Lè w vin bèl ou wè yon moun ap ranse avè w, l ap di w, yo, on vye malpanyè la, bagay sa yo la, ou gentan gon ti machin la, ou pa ka salye moun. Oh non, pa pè frap sa yo. Ou travay pou li, ou pa vòlè pou li. Bèl ou bèl jodi a la, e mizè w te pase nan pase w, se lè w ap bay la, se nay w ap bat la la ki fè ou ka byen pase jodi a. So se sa k fè mwen menm, e mete tèt mwen sou zepòl mwen, m pa nèg ki frekan, men si w pote boure sou mwen mal, w ap wè pati bèt la lakay mwen, paske m son moun ki gen limit mwen. Kon sa l ye. Ou konprann? Konsa w ye. Tanperaman m nan sa, e sa k fè anpil moun pa ka deal avè m. Anpil moun pa ka deal avè m paske m pa konn bay moun japwouv. Kèlkeswa moun ou ye sou latè a la, m pa ka ba w japwouv. Ou voye kaka, m ap di w voye kaka e m ap fè w ranmase kaka ou voye a. Sa se Roody. E se sa k fè anpil moun.